Hello hello, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm. Non mwen se Rose, pou menm ki pat konnen. Nan videyo jodi a, n ap wè 3 fason m kòmanse twist, kòman m pwolonje, kòman m fè pwent, e 2 fason adwat oubyen agoch ou kapab twist. M ap pwofite remèsye tout abòne m yo, ou menm ki pral abòne, mèsi. Mèsi paske w like, mèsi tou paske w pataje. Nòmalman, lè m ap penyen, m toujou itilize yon jèl. Jèl la li menm, li pèmèt mwen ranmase cheve a byen, trase tras yo dwat, paske sa konte anpil pou plati rasin nan, epi pou cheve a, pou penyen an parèt vrèman bèl. Èske w konprann? Se pou itilize yon jèl epi pou byen demele cheve a, pou byen ranmase rasin nan. La, m ap trese cheve a an 3, ok. San m pa menm bezwen pale anpil nan videyo a, n ap wè kòman m byen detaye kijan m fè sa mwen menm. La, m trese cheve a an lanvè, rasin nan, m trese l an 3. Apre sa, m pral twist li adwat. Lè m fin trese cheve a dwat, la m ap bat pou m kouvri vrè cheve an avèk alonj. Epi m pran yon ti kal nan cheve m wè ki pi, nan bò m wè ki pi plis la, epi m voye l nan sa ki pi piti a. Kounye a m woule cheve an byen woule, ok, epi m kòmanse twist li. La m fin trese rasin avèk kò a, m poko trese pwent lan. Nou kapab wè kòman cheve an kouche nan po tèt la. Rasin nan kouche, pa kanpe, li kouche. Ok, se sa k pral fè tèt moun nan parèt vrèman bèl. Se pa ti kouri moun nan penyen, ou wè cheve an byen plake nan tèt moun nan, byen bèl. La, kòm nou kapab wè, m ap kòmanse dezyèm fason ke m trese an 2. Ok. Pou rasin nan la, m p ap kòmanse trese an 3, m ap tou kòmanse trese an 2 pou jiskaske m rive nan pwent lan. Gen anpil moun ki prefere an 3, gen moun tou ki prefere kòmanse rasin nan an 2 pou jiskaske ou fini an 2, ou kòmanse an 2, ou fini an 2. Si n ap remake byen, n ap wè ke m monte cheve an, m monte men m se jis pou rasin nan ka santre, pou l pa ale pa anba. M plis renmen lè rasin nan santre, lè l rete nan mitan, m wè l parèt pi bèl, ou konprann, pou rasin nan rete nan mitan, epi pou cheve an byen kouche. Nan, kòmsi si moun nan lage cheve an, pou cheve an pa kanpe fè kòn, men pou cheve an ka kouche byen bèl, menm jan si w te trese l an 3. Epi tou, n ap wè ke m trese cheve an agoch. M voye cheve an agoch, m pa voye l adwat. Menm jan lè m te trese premye sa a, m voye l agoch. La, m gentan prepare m la pou m kòmanse twazyèm fason an ke m trese an 2. Men la, m separe cheve an an 2. Fason sa, m panse lavantaj se si ou pa gen yon kwochè. Ou konprann, si ou pa gen yon kwochè pou rantre alonj lan, m panse ou ka itilize fason sa. Men m pa twò renmen, m pa twò renmen. Ou wè lè w mete cheve anlè, ou gen dwa rete l ansanm avèk yon barèt, yon epeng kèlkonk, epi ou ranmase cheve an avèk ti lastik la. Ann swiv. Jan n ap gade la, m fin met ti elastik la, epi m woule cheve a avan m voye cheve a agoch ankò. M renmen trese agoch. Wè la, m voye alonj lan, m bat pou m kouvri vrè cheve an ak alonj pou m ka kite cheve a anndan, pou cheve a ka fè plis tan e trese. Men plis tan pou cheve a ka dire plis, epi tou pou l pa parèt lèd, paske lè cheve a, lè bout cheve a soti deyò a, li pa bèl, sitou pou yon moun e alonj lan diferan ansanm ak cheve moun nan, mwen pa parèt bèl ditou lè cheve a soti a. Se sa ki fè lè w ap trese, se pou toujou bat pou w ka mete alonj sou li. Men la m ap montre nou kòman, si w bezwen cheve a long, long, long e w pa gen alonj long, w ap ka pwolonje li san danje menm jan ou t ap ka pwolonje yon alonj an 3. Si se an 3 ou t ap trese, ou t ap ka pwolonje l. Ebyen, se menm jan tou si w ap trese l an 2, w ap toujou ka pwolonje l. W ap gade byen jan m ap fè l. Fò m di w, lè w ap pwolonje, ou pa pran anpil alonj. Ou pran yon ti kal alonj ki tou piti, ki pa menm gwosè ansanm ak kantite alonj k nan men w nan. Ok, konsa pou ka parèt envizib, ou pa menm wè si w mete alonj ladan. Si w mete anpil alonj, yon kantite ki twòp, w ap wè pwent lan ap parèt gwo, epi anlè ap parèt piti. Li pa bon, se pa sa nou vle. Si toutfwa ou pap trese tout pwent alonj lan, w ap pran yon ti kal cheve tou piti epi ou mare l. Konsa, cheve an pap dewoule. Epi pou cheve w parèt byen bèl, pou pa gen ti plim sou li, ou pran yon sizo, koupe tout ti plim ki kanpe yo. Koupe tout nèt. Ou koupe tout ti plim ki kanpe. Epi ou mete mous, ou mete spray, mete tout bagay nèt pou cheve moun nan ka parèt klere, pou l ka parèt bèl. N ap remèsye ou paske ou te pran tan w pou gade tout videyo an. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo.